Hey guys, sa kap fèt? Se Landy ki antre lakay ou. Aswè a la, m fè ti videyo sa kote m pral benyen, m pral montre nou kòman mwen benyen avan m al fè yon bèl lanmou avèk mari m. Ok, m pral lave tout kò m, tout ti kwen nèt, tout ti tou zòrèy mwen, tout fant dada m, bon bagay, ok. M pral byen limpya kò a avan ke mwen fè lanmou, paske lè w pral fè lanmou, kò a sipoze pwòp, ok. Kò a sipoze byen lave paske gen nèg cheri m nan, lè nèg sa di l ap ba w yon lanmou, tout paviyon zòrèy ou, tout kou w, tout lang ou yo, li foure lang tout kote sa, ok. Ki vle di pou moun nan pa jwenn okenn ti gou sale, okenn kras, ok. M pral benyen. M pral retire sèvèt la sou mwen. Èske nou pare pou mwen? Nou pare? M pral retire sèvèt la wi. Ting! Ey, li ta wi guys, ok. M retire sèvèt la. M pral benyen. Hey guys, kounya map byen tranpe kò m, ok. Kòman nou kapab wè l? Kòman nou wè m? Map byen benyen la, apre sa pou m monte, pou m al byen fè lanmou, kòm m te di nou sa. Ok? Lè w fin tranpe kò w nan ti dlo sa ki pa twò frèt, ki pa twò cho, apre sa, ou monte anlè a, se nèg la k pral seche kò w pou ou. Nèg la ap di w cheri, ban m fè sa pou ou, ban m fè rès la pou ou. Nèg la pral seche kò w. Pandan l ap seche kò w la cheri, l ap pase ti lang li nan zòrèy ou, paske m sot byen limpya zòrèy mwen la, l ap pase ti lang li nan zòrèy ou, pase l nan kou w, konprann, paske aswè la e sou lanmou m ye la, sou lanmou guys, waw, m gentan anvi fè l la guys. E sa k fè m vin byen benyen la guys, apre sa pou m monte anlè pou m al fè lòbèy, waw. Timoun, kòm m pa konn jan m santi m la timoun. M pral byen fè l, m pral byen fè l guys, ok. M konseye nou, avan ke nou fè lanmou a mari nou oubyen mennaj nou, toujou benyen avan, ok. Toujou byen pran san nou, byen benyen. Apre sa pou n fè lanmou, tout kò nèg la pou tout kò fi an pou nèg la, ok guys. Lè m di sa, m pral byen fè l. Nou ap fè bagay sa, ti bagay pèsonèl guys. Waw, dlo a bon, dlo a gou. Ok, dlo a gou. Epi si n pran plezi nou tou pou n ap fè yon lanmou, kote m kouche an la guys, se sa nèt. Ok, e sa nèt guys, kote m kouche la pou n ap fè yon lanmou. Waw, fouch, lanmou an tèlman bon, lanmou an se yon bagay ki trè presye. Mwen m tèlman renmen lanmou guys. Oh, m gentan sou sa la. Ok, m gentan sou sa. M fin benyen la. Talè la m pral monte la. Apre sa pou mari m pran m, pou mari m ap kajole m, pou mari m ap souse m. Konprann? Pou mari m, paske m pral byen pase timoun. Paske aswè a la m bezwen mari m fè m jape, men pou mari m fè m kriye, pou mari m fè m swe. Ey guys, lè n ap fè lanmou, pou n swe nèg la swe, konsa ou santi w travay, ou santi nèg la travay. Ooy guys, pa di m dezòd non, men e konsa m ye, ok, e konsa m ye, m pral byen fè l la guys, ok, m pral byen fè l. Ok, m pral leve. Dlo a bon. M fin benyen, ok, m fin benyen, kòm nou ka wè. Kounya m pral monte anlè a la pou m al fè lòbèy. Mwen pral fè lòbèy, ok guys? Ok, e tout sa m te pote pou nou jodi an, e pa bliye pou nou, si nou potko abòne, pou nou abòne, epi si nou renmen videyo a, kite yon pous pou mwen, ok guys? Au revoir, à la prochaine.